Kayber, nou konnen se timoun zizi, timoun sa, wè. Ki pale fransè? Oh, oh, m di fanm bonjou, m parèt. Oh, oui, monsieur, exprimez-vous. Sa w di m? Yo, m pa konprann anyen. M ap chèche, m ap chèche kiyès ki eksprime a. Depi maten m pa ka konprann kiyès. Exprimez-vous. Exprimez-vous, talè, reponn pou mwen. Yo, m pa konn kiyès ki rele konsa, exprimez-vous. Se ou funny, wi. Oh, oh, tande misye, man. Yo, lè fanm nan di w eksprime la, bro. Se bezwen m bezwen konn kiyès ou ye. Ah, m pa konn bagay sa, monchè, m pa konn bagay sa. Kounya la, ou gentan mache nan tout katye a la. Yo, m pa ka konn kiyès ki rele konsa. Ou sa l ap fann tèt li avèk nan diksyonè la. Se bon, m pa, talè, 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 talè. Alo, baby? Kote w ye? Depi maten m ap rele w, m pa ka jwenn ou. Nan match m ye. Ale, pa pase la, men! Pa pase la, mesye! Ah, misye, se kreten, misye kreten, wi. Ah, mesye! La, pou nèg la pase la, wi. Ah, Real pa bon, Ah, ah, monchè. Men se nèg sa toujou ap gate san m. Talè, talè, ou tande, ou tande, m nan match, m nan match. E papa, mwen ki te mande m foto kat ou a pou l te ka fè yon transfè sou non w. Transfè? M pa nan match ankò non. Kaka, wi. Oh, oh, kòman w pa nan match ankò? Mitan adisyonèl, mesye, pa gen match ankò, mitan adisyonèl.